Bay tout sektè a tout antye. Mwen mande kilè n ap kanpe pou n di on mo nan sa k ap pase nan peyi Dayiti la. Mwen mande sektè evanjelik la, kilè n ap kanpe pou n di on mo? Kilè? Gad jan jèn fi ap mouri nan figi nou. Gad jan jèn gason ap mouri nan figi nou nan peyi Dayiti. Kilè legliz ap di on mo? Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Kote manda legliz la, kote misyonè yo, kote sòlda yo, kote revolisyonè yo, kote òm de Dye yo, kote fanm de Dye yo, ki nan peyi Dayiti, si se nou k priye plis, peyi nou an pa ka nan eta sa a, se ke nou mal priye, twòp divizyon, lè tèt ansanm nan rive, se pou pastè New York met tèt ansanm a pastè Ayiti pou nou fè yon feso, lè a rive. Èske legliz ap tande sa m di a? Lè a rive pou legliz la kanpe, pou l chase dyab sa yo, espri kriminèl sa yo, espri bandidis sa yo, kote sòlda yo. Lè a rive, mè frè e sè, kilè legliz la ap kanpe? Kote nèg k ap dirije sektè pwotestan an? Lè a rive, mesye, pou legliz la di yon mo. Nou nan yon peyi, legliz pa janm pale. Lè te gen dekrè masimadi a, nou te pran lari wi, men lè a rive mesye pou nou kanpe kont banditis. Dan lapriyè. E m mande avèk legliz, legliz, m ap pale avè w. Ansyèn legliz la, legliz apostolik. Yo te yon sèl kè, yo te ini ansanm. Lè a rive, lè divizyon, ann sispann li mesye. Ann met tèt nou ansanm. Legliz la te an komen akò, youn avèk lòt. Jounen jodi a, legliz la divize. Kòman w konprann legliz an Ayiti pa gon lopital? Si gon pastè k gon lafyèv, yo ta dwe mennen l nan lopital legliz la wi. Oh! Legliz pa gon klinik. Gen legliz ki gen 50 an depi yo la, yo pa gon klinik. Gen legliz ki gen 50 an la an Ayiti. Oh! Nou yon bak sirèt. Legliz la pa genyen. Tout nèg ap regle dosye vant yo. Tout nèg ap regle dosye pèsonèl yo. Tout nèg depi pitit yo New York. Yo pa konn doulè moun. Depi yo tante vit machin yo, yo pa konn doulè moun. M ap di sa klè. Yon pastè, m pa ka konprann kòman yon pastè fè tante vit machin li. Ou pa nan travay leta, kòman vit machin ou fè tante? Ou se pastè, yo dwe wè w wi. Yo dwe ka wè pastè a wi. Pastè, pastè pa ka menm jan avèk yon òm politik wi. Jounen jodi a, si w mete yon òm politik kanpe, ou mete yon pastè kanpe, w ap wè se menm bagay wi. Menm bagay wi. Òm politik la, Vit machin li tante. Pastè a, vit machin li tante. Òm politik la, madanm ni New York. Pastè a, madanm ni New York. Òm politik la, pitit li lekòl aletranje. Pastè a, pitit li lekòl aletranje. Òm politik la, li vin souse pèp la Ayiti. Pastè a, li vin souse pèp la Ayiti. Òm politik la, chak semèn li vwayaje. Pastè a, chak semèn li vwayaje. Menm bagay wi. Menm bagay. Nou fè apèl a la konsyans. Appel à la conscience! Appel à la conscience! Legliz ta dwe kanpe pou l fè wout tou. Legliz ta dwe kanpe pou l fè lise tou. Legliz ta dwe kanpe pou l fè lekòl tou. Legliz ta dwe kanpe pou l fè inivèsite tou. Nou gen anpil jèn nou pèdi lè yo ale al linivèsite, yo vire tèt yo nan filozofi. Si legliz la te gen yon inivèsite ki pwòp a li menm, nou pa t ap pran tout bagay sa yo non. Si legliz la te gen pwòp lopital li, nou pa met tèt ansanm. Nou di nou se kretyen, nou divize youn ak lòt. Nou pèdi jenès la, jenès la fin mouri. Nou pèdi jèn fi yo, jèn fi yo fin mouri. Kòman w konprann nèg yo pran jèn demwazèl la, yo vyole l, yo kouche l, lè yo fini yo touye l, yo trangle l, yo lage l sou yon pil fatra. Sa pa di nou anyen? Sa pa di pastè yo anyen? Poukisa? Pitit yo Nouyòk? Sa pap di nou anyen òm politik yo? Pitit nou Nouyòk? Pèp la ka pèdi. An nou di pèp la kale je nou tande. Lè a rive pou nou kale je nou. Kòm eleksyon pral rive la, pa vote pyès vagabon. Si yon nèg li pa, gade, si yon nèg li pa vin avèk yon bèl pwojè pou nou wè sa l ka fè, pa vote l. E kèlkeswa pastè k ap tande m la, ki pral vire tèt yo nan politik, m ap di w mantè, ou echwe, pa vin di e Bondye k voye w magouyè. E depi w antre tèt ou nan politik, ou pa ka pastè ankò. Se yon bagay ki klè. W ap òm politik, men w ap remèt legliz la. Paske w pa ka dirije de lèv, non. Wa a pa t janm pwofèt. Pwofèt, pwofèt. Wa, wa. Appel à la conscience avèk òm politik yo. Appel à la conscience. Yo la, mete gwo radyo sou tèt legliz la, mete gwo televizyon. Pa jou, pastè ap depanse plis ke 100 000 dola pou l ka mete gaz nan yon radyo. Pandansetan, jèn fi lekòl legliz la pa al lekòl, jèn fi legliz la pa aprann anyen. M mèt preche? Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? Si m mèt preche, nou mèt di m wi. Si m mèt preche levanjil la, nou mèt di m. Gen legliz la Pòtoprens, galon gaz k ap boule nan Dèlko, yo depanse plis ke 1 milyon goud wi pa semèn. Pandansetan legliz pa gon lopital. Èske m mèt preche? M mèt preche? Èske nou ban m manda pou m preche? Nou dakò pou m preche? Yo nan konpetisyon youn ak lòt. Kiyès ki gen plis view sou entènèt? Kiyès ki gen plis like? Kiyès ki gen plis kòmantè? Kiyès ki gen 1 milyon view? Kiyès? Yo nan konpetisyon pandansetan pèp la ap peri. Gwo televizyon sou tèt yon legliz. Dè milyon de dola ap depanse pou gaz, pou enèji. Jèn fi pa ka met yon soulye nan pye l. M gen yon jèn fi afè m, aprè m fin preche nan yon konferans, li di m frè Plezi, se yon mesye marye k ap pran yon ti kou m mwen wi. E chak tan mesye marye ap peye ti kou a mwen, l oblije ban m yon randevou nan yon otèl pou l al pase pye sou mwen. Nan figi yon legliz. Nan figi yon legliz. Nan figi yon legliz. E m fè yon apèl jodi a, mesye. Kanpe radyo a, kanpe, kanpe, kanpe televizyon an. Voye jèn yo al etidye. Kanpe radyo a, kanpe televizyon an, mesye. Ede yon jèn avanse. Twòp milyon de dola ap gaspiye nan gaz. E pa wòl legliz la sa. Son lè k rive. Son swivi k rive pou levanjil sa fè wout li. E Bondye pral sisite dèzòm, dè fanm de Dye la k ap tande m patou ayè pou levanjil sa kontinye. Kontinye fè wout li, kontinye fè kous li. E son lè k rive. Depi jèn aj mwen m ap preche levanjil. Depi a 14 an, m o pye di mèt. M pa janm gen yon pastè k mande m sa m pot pou vann. Si Bondye pa t kenbe m, si Bondye pa t soutni m, lè konsa m te ka zam nan men m. Gen anpil nèg k a zam nan men yo, legliz koupab. Gen anpil nèg ki nan kidnaping, legliz koupab. Gen anpil jèn fi k lesbyèn, legliz koupab. Gen anpil jèn fi, jèn gason k pederas, legliz koupab. Gen anpil jèn fi k ap travay nan kafe, legliz koupab. Gen anpil nèg ki chimè, legliz koupab. E paske legliz pa fè travay li, legliz pa fè sa l dwe fè a. Nou tout ap regle dosye pa nou. Lè a rive, mesye, legliz la koupab. Jèn fi sa yo k deyò a, gade, ou konn rive nan yon klèb, ou wè bèl jèn fi, gade, yo se ajan di sèks, legliz koupab. Pandansetan pastè a gen kay li, se rat k ap dòmi ladan l, manm legliz li pa ka fèmen yon chanm kay, sa pa de Dye. Li gen lajan labank k ap gate manm legliz li. Non! Sistèm peze souse sa dwe fini nan mitan nou. Sistèm peze souse sa dwe fini. Nèg la gen lajan ameriken labank k ap gate manm legliz la pa ka met yon soulye nan pye l. Epi n ap pale de chanjman Ayiti. Non! Nou dwe pran konsyans dabò. Si legliz te legliz, nou pa t ap gen Anèl. Si legliz te legliz, nou pa t ap gen lanmò a 100 jou. Si legliz te legliz, nou pa t ap gen tout bandi sa yo. Jenèf, non, nou pa t ap gen Babekyou. Paske legliz pa fè travay li. Lè a rive pou legliz la sezi manda l. Ale partout le monde, prêchez la bonne nouvelle de l'évangile. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Son lè k rive. Son lè k rive. Appel à la conscience aux hommes politiques. Prezidan k pral vin sou pouvwa, appel à la conscience. Depite yo, appel à la conscience. Senatè yo, appel à la conscience. Si gon pastè k pa janm di nou sa, mwen m ap di nou sa. M pa konn al manje avè nou nan palè nasyonal. Si pa gon òm de Dye k di nou sa, mwen m ap di nou sa. M pa konn manje rès anbègè nou. Si pa gon òm de Dye k di nou sa, mwen m ap di nou sa. Lè a rive pou de pastè sispann chita nan palè nasyonal ap chache èd. Lè a rive pou nou di dèzòm politik verite a, paske pwofèt yo, yo te toujou la pou yo di wa yo laverite. Son lè k rive. Appel à la conscience. Appel à la conscience. Appel à la conscience pou majistra yo. Appel à la conscience, lè nou gon pwojè nan men nou, se pou nou fè wout la. Appel à la conscience.